Bonjou, bonswa. Meditasyon espirityèl 18 jen 2019. Lekti nou se nan 1 Samyèl chapit 3 vèsè 10. Senyè a vini, li kanpe, epi li rele l menm jan li te fè l avan an. Samyèl, Samyèl! Samyèl reponn li, Pale non, sèvitè ou la ap koute ou. Tit meditasyon an, Pale, Senyè, sèvitè w ap koute w. Mwen konnen yon zanmi m lòske li trè enplike nan yon konvèzasyon, premye sa li fè se tande. Li poze l tou dousman, li prete anpil atansyon ak sa ke y ap di yo. L ap koute atantivman, li obsève tout bagay k ap di pezibleman. E lè li resi pale a, sa l di yo toujou vo lapèn. Se kapasite sa a wi nou dwe kiltive plis lakay nou chak jou. Sentespri a rele nou konstamman, sepandan nou gen tandans ap okipe nou twòp nan son pwòch vwa pa nou, e ki rann nou pa reyalize le murmure du Saint-Esprit d'aujourd'hui. Donk, enstriksyon ke Eli, prèt lan, bay Samyèl, se te tou senpleman ke li te dwe konprann. Se sa wi, prèt lan di Samyèl. Li dwe tou senpleman koute e anyen ankò. Prèske nou tout pèdi tan nou e menm enèji nou n ap bat pou nou wè si nou ka kontwole konvèzasyon an, olye ke sa n ta sipoze fè se pran tan nou pran konsèy Eli te fè ansanm avèk Samyèl lan. Tande atantivman, obsève pezibleman tout sa ke Senyè a li menm li vle di nou. Ke Bondye beni nou.